misye renmen konsa. Kite mennaj la. Non, se abitid li. Non, men. Non, men. Max pa sou kamera, Brother, si w gon baz ou wè k ap soufri. Kòmsi w kite timoun nan soufri jiskaske l gen kansè, non, li pa bon. Konn sa m renmen nan mizik sa, acting e fi a. Fi soti ankò. E pa sa w konn di? E pa sa w konn di? So, good job, e m panse ke li vrèman se bal de l'été. Donk. Kika, ou pral nan bal sa? De quel droit? M anvi ale wi, men m si, m plis si ke m prale. Donk se yes. M anvi ale, m plis si ke m prale. M anvi ale, menm lè yo poko di m wi, m si ke m prale. Paske fòk m ale. Donk m prale paske avèk ou san li menm, m prale. M ap voye a Ti Claude. Oh, sa fè 3 wi kounye a. Ti Claude mwen. M ka jere, m ka jere. Sa ti bagay ou fè chak jou. Mwen, se youn, mwen. Ti Claude mwen. Se demisyone, kite mennaj ou sou mal la devan anyen non. Wè, wè. Non men mwen renmen kòktèl la tou. Èske se youn nan. Se youn nan kesyon pi difisil m ap poze Rutshelle ke radyo pa janm poze l. Jodi a se fèt ou epi w chwazi fè vant siyati albòm ou jou sa. Èske se mistik, se santimantal, se entertaining, se kwa ofèt? En fait, je n'ai pas choisi de faire la vente signature aujourd'hui. Zigzag a fait le choix. C'était pas mon choix. C'était mon choix, m pa kwè m t ap fè l paske yè swa m jwe Kanperen, m fin jwe a 4 è di maten, nou tou pran wout lan rantre Pòtoprens, nou rive a 7 è, m te gen yon entèvyou a 8 è di maten nan Magik, kouri al nan entèvyou, aprè sa kouri vin la. So mwen menm si m t ap fè lojistik la pou jounen an, m pa t ap fè vant siyati menm. Men, kòm Rutshelle la se li tout moun wè, men Rutshelle la gen yon machin dèyè l k ap travay, Zigizag di bon, sèl fason pou rebèl la pase la, se fè l jou fèt Rutshelle la. Donk se doub evènman, anivèsè Rutshelle plis vant siyati. Donk m di l, ou panse l ap bon? Li di m wi. M di w si l ap bon? Li di m wi. Se kòmsi jodi an m pa fanm, men m s on atis. Paske yo retire jounen an nan men m, epi men maestro a fèk di m nou pral repete. Sa vle di menm si m ta gen yon ide fon bagay. W ap kapab. Al fete. Li pral fon lòt bagay. Lòt bagay. Men, non, maestro, jan m wè l la, m gen enpresyon se pa yon sèl mizik Rutshelle pral chante avè w. Bon, e sa depan de sa l vle. M pa pral fòse w non. M pa, non, mwen menm tou m p ap fòse w. N ap antann nou. Donk, Richard gen yon bèl, bèl, bèl enèji ke m renmen. Konprann? Se yon nèg ke m renmen, m renmen zye l, m renmen jan l ye, l trete moun byen. Oh, devan m la konsa. Ou pa oblije di l sou televizyon. Devan m la konsa. Stéphane la, pa enkyete w. Ah, ok. Ti Claude, Ti Claude ap batay mikwo a, ti Claude. Men si dwat la pa vle, goch la la kanmenm. Ok. So, Pa gen fòs kote. Tout moun konnen ke depi lè Richard te rele m sou mizik la, m pa t menm tande mizik la, m di l yes. Paske j'ai vu grandir. E m kenbe yes mwen, j'ai vu grandir Carimi, c'est comme un rêve. M pa renmen lè w al j'ai vu grandir la, ou pral fè m parèt granmoun. M pa renmen sa menm, gon jan w kòmanse istwa sa, m pa renmen l. Pran l nan fen istwa a. Ok, bon m pral nan fen istwa. J'ai vu grandir Carimi et je pense que c'est plus qu'un honneur de chanter aux côtés de Richard parce que Richard se yon bon maestro, yon bon pwodiktè, epi. Yon bon gason. Wi, misye se yon bèl gason. Èske w konprann poukisa lè m monte sou stage la m alèz ak manmzèl? Wè. Mwen jwe avè l yon sèl fwa. Y a une connexion. Justement. Mwen jwe avè l yon sèl fwa e m santi m fit nan djaz la. M santi m fit, kòmsi m alèz, m ap rele ti konn wè jan djaz konpa yo konn ap fè. Alo entèl! So, m anndan djaz la, m ap rele alo Ti Claude epi Ti Claude ap fè m sa. Non. So, vrèman. Pral gon bèl anbyans. Pral gon bèl anbyans. Alò, e Pòtoprens se premyè fwa nou pral jwe ansanm? Wè. Wi, se premye fwa. Alò, Rutshelle, eksplike m istwa kansè a nan studio, kòman sa se pase? Se te fasil? An fèt, Wi, se te fasil. Se te fasil paske m te gentan konn mizik lan deja. Richard te plede voye l ban mwen pou tonalite mizik lan. Paske li fè mizik lan, se kòm li di, ok, m pral fè yon mizik pou Rutshelle chante. So, tonalite ki alèz pou Rutshelle la, se sou li m ap fè mizik lan. So, a chak fwa l t ap voye l ban mwen, m ap voye l ba maestro m. Èske m ka chante sou tonalite sa? M ap eseye fè l, epi jiskaske nou jwenn bon tonalite a. Epi lè m rive nan studio a, li te yon ti jan kòmsi li pa konnen vrèman, li te yon ti jan trè timid pou l di, èske w ka fè sa? E èske w ka fè sa? M di maestro, lage. Kounye a li lage l, m antre dèyè bouf la, Mika te la ansanm avèk tout Ti Claude, epi m kòmanse chante l, chak tan m chante se fè kèt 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 kèt. Nan kè m m ap di, sa w ko wè? But, but, li te ban m anpil bakòp. Li di m men kijan pou m fè l, paske m pa konn chante konpa. E ke, pa ke m pa kapab, men m pa konn eseye chante konpa. So, li di men kijan pou m fè l, gen de bagay ke m fè m pa tande nan mizik la, bon, siman li delete yo. Kote dousè a, kote w jwenn li? Se yon Rutshelle nou konnen avèk anpil enèji. Non, men tande. Anpil, m ta ka di yon princess lover, epi gen yon dousè nan mizik dansè a. M panse ke Rutshelle konprann mizik lan, li vini e nou fè yon chita, se vre gen de lè Rutshelle te fè yon ti rele, e se sa k fè l ka fache ke gen de bagay ki efase. E. Woy, woy, gade yon twaze. Gen de. Gade yon twaze an dirèk. Men, te m di w, sa k pral, sa k terib la, se ke lè annik vini, premye take yo, sa k te vin pase soup yo. Paske m sonje l byen, sa k pase soup yo, nou kenbe yo. Sa vle di pa t gen chèche. Epi m chante 20 fwa. Li, hein? Non, tande, 20 fwa. E konsa. Gade m. Mwen jan m fè djòlè pou ou, m di w pa chante 20 fwa epi ou di w vin blòf la. M parèt la, m di, ah, monchè, Rutshelle lage yon grenn take bagay. Epi tout moun di, epi kounye a Rutshelle bagay. Non, men m lage yon grenn take, m chante 20 fwa, men premye take la, l tou pran. Li tou pran. Mwen menm la, m di, ban m refè l ankò, epi m ap chante, chante, chante. L ap fè m sa. Oh, yeah! Non, si se pou sa vre, m fè l sa vre. Plizyè fwa. Plizyè fwa. Erezman se sa w fè l. Erezman se sa. Se pa sa. Se pa sa. Men chak fwa m fè l sa tou, m tèt mwen sou delete. Tach. Tach. Men li te m di w, pa gen kesyon de, bon, mwen Rutshelle di ke èske w pa konn danse konpa, chante konpa oubyen pa. Rutshelle se yon atis jeneralman ki konplè. Sa vle di ke pa gen manti la, sa vle di ke li vini, li depoze liy mizikal yo, li swiv yo, e petèt ke l fè lòt ti bagay, men li konplè, sa vle di li konprann afinite, sa vle di li konprann souplès, li konprann lè pou l monte, lè pou l desann. E m pa t gen anpil travay m fè, m gen de atis ke m travay avè yo nan studio, m konn fè 7 èdtan, 5 èdtan, m ap eseye jwenn bagay, men li te konprann mizik lan, e se sa k fè ke mizik la pase byen konsa. Ok. Alò, Rutshelle, ou konnen lè yon moun fè yon bon bagay, ou gen yon pakèt jan moun ka reyaji a sa. Dayè, men ou konnen ou chante l deja, ou di l, parlez-en bien, parlez-en mal, men parlez-en. Gen yon animatè radyo ki di ke depi w ap chante premye fwa nan vi w, ou resi chante. Mesye sa a se yon moun ke ou konnen, l rele Laplanta, paske dabitid se lòt bagay ou fè, se premye fwa nan vi w ou chante. Èske ou te tande bagay sa a deja? I think so. Ba mwen jan w reponn mwen an. Yeah, se kòm m tande l, m pa tande l, se kòm ou gen dwa di l epi sa pa fè anyen, sa pa fè anyen sou mwen. Okenn efè. Wè. Ok. Mwen menm m pa dakò lè yo di sa. Paske mwen menm, se paske m te tande l lòt kote. À mon avis, le Non, pete nivo a, m ta ka di w non, pete plafon, men Rutshelle te deja egziste. Rutshelle te deja pou pi. Te di, si Rutshelle pa t gen l, m pa t ap tcheke Rutshelle. Voilà. Bon, natirèlman. Laplanta ou tande? Non, men tande, si if she didn't, kòm jan moun nan di a, si l pa t genyen l, m pa t ap tcheke l. Paske se sa l genyen anndan an, m konnen ke l ka pwojte a, ki fè ke lè w melanje la, li fè yon boum. Men se petèt ke m te gen dwa fè yon lòt moun chante l epi mizik la pa gen boum nan tou wi. Ok, e Rutshelle gon package konplè, sa vle di package la la, sa vle di ke ou konnen son moun ki sou live li ka delivre, li nan studio li ka delivre, li nan bagay, sa vle di m konn tout sa. Sa vle di lè yon moun fè yon mizik, ou pa gade sèlman lè w fè l nan studio a sa pral ye, men sa k pral pase live. Paske si m pa ka vann mizik lan live, se kòmsi m pa fè anyen. Ou konprann? M rive Kanada lòtrejou a, m wè diferans lan. Nan annik fè pèfòmans Kanada epi kounye a gen lòt moun k ap pale de dat yo, k ap pale Kanada, k ap pale, ou konprann? Sa vle di ke fò ke pèfòmans lan bon. So m te konnen ke Rutshelle ap la lan studio, men live lan, pa gen manti nan sa. So, e gen moun ki ka bay tèt yo manti ke. Non men, madanm sa konn sèn anpil wi. Ah, se sa. Li konn ki rad pou l mete, li konn ki stil pou l pran, li konn kòman pou l fè cheve l, li konn kòman pou l jwe ak piblik la. Non, Rutshelle, sensèman, Donk li konn kijan pou l enpoze l. M panse se jou pou n kouvri w avèk konpliman. Wi, se klè, se klè, se klè. E Greg, si Richard chante ak Rutshelle wi, men kot kisa w te tande ke w te deklik anvi fè yon mizik a Rutshelle la soti? Rutshelle, monchè m pral di w plizyè bagay. M renmen lè yon gason ap rele fi monchè. Se abitid, se abitid. Abitid. Pow! Bèl kout, bèl kout, bèl kout. Ma chère. Monchè, e. Abitid la toujou se mòd nati. Yeah. Ou pa, gade, gade, ou pa la twòp gason. Twòp gason. Oh, Jezi. Ok. M ap rejwenn, ma chère. Se yon pèfòmans live Rutshelle ke m te wè dayè. Ki pa gen okenn rapò avèk Rutshelle ke ki nan studio. Men mwen menm, depi m wè yon moun ka chante live konsa, avèk otan d'emosyon, e li gen dwa pa menm sonje pèfòmans ke l te fè a. E se yon pèfòmans ki fèt nan Brooklyn College. E ou gen dwa pa sonje sa ke Chedley t ap jwe dèyè w. E lè sa, gen nenpòt 800, 900 moun devan l. Nan Brooklyn College, li t ap jwe avèk yon gitaris ki yon japonè. Avèk Kapa. Avèk Kapa, bon, ok. E si m wè ke Rutshelle fè sa l fè avèk yon piblik nan Brooklyn, e epi menm gitaris la ki japonè ki pa konprann anyen, epi misye pèdi nan Rutshelle, m di, oh! Sa vle di se yon moun ki ka pase nan tout kote. Ou konprann? So, mwen menm mwen wè sa, m di bon, pa gen manti nan sa. Epi fò m di ke, e fò m bay yon gwo kout chapo pou e a Hugline tou, ki te di, ki te voye, ki te panse ke e Rutshelle se yon bon chwa la. Hugline Jérôme? Wi. Wi. Wè, wè. Hugline nan Hugline ekri m li di m, Richard pral ekri w wi, prepare w. Richard pral ekri w paske m sot mete w sou yon kou la, Richard. Ah, m pa t konn bagay sa yo. Hugline nan tout kou li menm. M pa t konn sa. Wè, Hugline te ekri m. Alò, Ti Claude, èske ou ta swete gen Rutshelle anndan kay? E anndan kay pa m nan, wi. Ah. Non, pa nan kay pa w. Nan chanm pa w la, nan chanm pa w la. Nan kay la gen plizyè chanm. Nan djaz kay la, kay la, kay la. E bon, li te, li, dènye fwa lè n te separe sèn nan, jan w di, jan Rutshelle te di an, se ke li te pale kòmsi nou jwe plizyè fwa deja. Ou konprann, gen yon koneksyon ki gen ant Richard avèk Rutshelle ke m on ti jan ap fè jalouzi pou li, men n ap kite sa pase. Men, men mizikalman li bèl, ou konprann, m santi. Pandan se tan, misye pa bay manti non. E pou tout bon l di sa. Ok. Non, wè l serye. Talè la, lè l ap chita akote, li di m ka chita akote. Wi, jisteman. Misye di l pou tout bon. Se tout le monde, men se tout le monde. Kòman k w ap pale avè m jodi an? Ti Joe, l ap di m bòn fèt. Oh bòn fèt madan Richard. M di men poukisa sa Richard vin fè la? Si m pa di bòn fèt Rutshelle. Non, si m pa di Richard, m p ap santi m byen. M dakò avè li, m dakò, m dakò. On mizik wi. Tout moun ap fè Alò, jalouzi. m ta renmen Kika ou di Rutshelle 3 bagay ke w renmen nan li. M renmen, wè. M renmen fanm nan, m renmen enèji li epi m renmen sa l vin ye jodi a. Ou renmen fanm nan? Lè m di m renmen fanm nan, m renmen. Non, talè. Wè, kite sa pase non. Brèk, brèk. Ou di m di sa m renmen. Twa bagay, li di, li di. Sa Kika renmen. Bon dènye pawòl li di la, e m panse ke se sa k trè enpòtan. Sa l vin ye jodi a. Sa son, sa vle di yon pakèt afè. M panse ke gen moun ki pa konnen ki kote Rutshelle kòmanse pou l vini la a. Ki kote Rutshelle te kòmanse chante nan studio Audiotech, pa vre? Pou l vin la a kote l ye a la. So, e. Ou konnen. Ou konnen. Ou konprann? So, sa vle di ke s on pakèt afè, mo ke l di a la. Stéphane, 3 bagay ou renmen nan Rutshelle. Di l pandan l vivan an. Wi, wi, paske lè l mouri a, li gen dwa pa menm konnen lè y ap rann li omaj la. Li gen dwa, li p ap menm tande ditou. Wi, wi, wi. Alò, mwen menm m renmen fi a nan sans ke kouraj li, tanperaman l. Modifye bagay la. Non, ou menm ou fè, kòman, du coq à l'âne? Ou menm fanm. Non, m renmen kouraj li, ok? M renmen tanperaman l an swa. Li cool. S on moun ki, wè talè a la l sot fè yon ti fache ansanm avè m, men n ap byen apre sa. Nou pa ka fache. Li cool. Epi se avanse l ap avanse, quoi qu'on dise. Sa m renmen. Wè, wè. Wè. Sa fè, ou gentan di 3 bagay la? Wi, 3. Ok. Kouraj, cool, ban m 3 bagay ou renmen nan Rutshelle. Bese, bese bò kote. Bese ba, bese ba. Bon, ou konnen, nou an anfòm. Bon, e m renmen fason jan Richard t ap di a, lè l devan yon piblik, jan l pran piblik la. Sa m pi renmen avè l la, se yon fanatik Real menm jan avè m. Yes, di sa, di yo sa. Di yo sa. Real jusqu'à la mort. Sa fè 1. Real la pa konte? Sa fè 2. Marc, m gen enpresyon e wont ou di m bon, m renmen fanm lan. Non, tann mwen, tann mwen, si w pa renmen Rutshelle, ou pa renmen fanm. Eskize m. Oh, se yon bèl fi nan tous les pays du monde jodi a. Menm an tan de gè. Marc, ba w. Rutshelle, èske ou gon milyonè k file w deja? Non. Ou pa konnen si l milyonè? Sa w ap fè m la, e mwen? Sa w ap fè m la? Li pa konn si w milyonè. W ap mal pase m. Sa nou te envite Ti Claude ansanm avè m nan menm emisyon an. W ap mouri, w ap mouri. M pa konnen, men non, petèt. Paske isi menm si se yon peyi avèk tout prekarite l yo, men gen nèg ki gen ti bagay nan men yo. Donk m gen enpresyon gen k pè rive sou ou ki petèt. Non, tout nèg pè rive sou mwen. Tout nèg pè rive sou ou? Non, Rutshelle pa ban m manti. C'est vrai. Tu as eu des hommes dans ta vie. Bien sûr. Donk yo menm yo pa t pè rive sou ou. Men se pa ke yo pa pè. Se pa ke yo pa pè. Poukisa yon nèg pè rive sou Rutshelle? Ça, je ne sais pas. Petèt se pa rapò a tanperaman m, m se yon fanm ki petèt parèt endepandant men ki endepandant vre. Se petèt fason ke m pwojte m pa rapò a sosyete a, yo di kèt fanm sa se yon fanm tèt chaje, fanm sa se yon, se petèt sa m montre a ki fè ke moun yo, paske premye konvèsasyon ke m gen kèlkeswa avèk moun nan, yo di m, oh m pa t panse w te konsa non. M pa t panse w te cool konsa non, nan tèt mwen w se yon moun ki, si, voilà. Yeah. So, wi, men, depi m pale avèk yon nèg e sa l di m. Èske Rutshelle poze des conditions pou yon nèg antre nan vi l? Pa vrèman. Depi m gen feeling pou moun nan, m pa menm kite l antre, m antre. M renmen sa. Ah, m renmen sa. Ay, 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 m renmen sa. Men, M renmen sa. E pa tout fi k ap di bagay M renmen sa. Yeah. Misye met de men anlè. Misye met de men anlè la. M renmen sa. Yes. Grégory Jean Philippe ouvè de bra l. Grégory renmen repons lan. M pa du genre bay tèt mwen manti. E sa fè lè m p ap fonksyone avèk yon moun, m p ap fonksyone avè w. M pa pral fè moun kwè ke gon bagay epi pa gen anyen. Zagalo, pa di Rutshelle sa non, m pral lage l nan zen. Èske gon moun w ap gade nan vil la ke w anvi rive sou li? E plizyè, Richard, Cavé. Non, e manti. Se vre. M rive, ban m di w, m di Richard m renmen l nan toutes les langues du monde. Li poko janm konprann. Li pa vle, non, e pa ke l pa konprann. Li chwazi pa konprann. Donk, li chwazi pa pran o serye. Men sa m ap di w la, Stéphane vin non. Wi, mwen ou pa bezwen pè. Bò, bò, bò goch ou la. Menm si bò dwat la pa ret sou ou, bò goch ou la. Èske w konprann, èske w konprann pou vin sou podium, pou w vin wè bagay sa? Fò w vin wè bagay sa. Demen si Dye ve. Konplisite sa. Demen si Dye ve. Fò w wè l. Demen swa. Demen swa kòman w pral abiye? Ah, demen se Zagalo ki chwazi, ki design pou designer m nan, designer mwen an Miami. Zagalo. Yes, se Zagalo. M di w, Zagalo antre dans tous les détails. M pral ba nou yon blag ke m al jwe avèk Klass, Carrefour. M tèlman byen jwe, m santi m byen jwe e m te byen jwe vre. Lè m fin jwe, Zagalo di tout, tout était parfait, kòmsi w byen depoze, w enpoze w, ou wè kòmsi moun te vini pou Rutshelle tou e pa sèlman pou Klass etc. Sa l di, sèl sa m pa t renmen sandal ki te nan pye w la. Paske w konnen, paske w konnen, kòmsi, men lè l di sa, se pa nan sans kritik, se nan sans ke l ta pi renmen next show an pou m pi bon. Paske si pèfòmans mwen ka, si pèfòmans mwen ka top konsa kèt, m pa dwe gen yon ti detay ki pou deranje zye moun. So, ok, lè pou m jwe avèk Kai, m di ok, an m jwe ak Kai, kisa pou m mete la, e sa, epi nou te sou katalòg la ansanm, n ap gade, di ok, fè yo fè sa pou ou. Epi m voye modèl la bay designer m, demen swa. An Itali? Non, Miami, je te dis. Donc, demain soir, je serai très sexy. Très chic. Très chic. Ah, zye pral tonbe. Lèzòm pral fache. Lèzòm pral. Mais ça vaut la peine aussi, parce que ça vaut la peine. Ça vaut la peine chante aux côtés de Richard Cavé. Donk, fò m oblije mete m. E m di w, wè mizik sa, M pral jwe, m pral jwe yon gwo avantaj mizik sa. Mizik sa, m pa menm bezwen chante non. Wi. Kòmsi m pap ba n manti, kòmsi, bon m sot jwe lan festival e Kanada a, dènye mizik, epi nou fini. Epi nou, bon, m te fè, se vre m te fè yon ti kont a maestro a, m te di misye, nou pa ka fin kraze jan n fin kraze festival la, epi misye plake, epi nou jwe yon kansè. Men, m pa t bezwen chante, mwen m bay mikwo. Ou wè lè yon mizik rive, ou pa gen chèche, pa gen chèche, pa gen koneksyon, mizik lan just rive. Greg, m ap pran m ap pran yon ti kredi pou mizik sa. Allez-y. Manadjè a fè m tande l, Fito Farine. Lè m nan machin nan Milè, Rutshelle kòmanse chante, m di kèt, ki moun sa? Princess Over. M di, Rutshelle papa, waw! M te gen menm reyaksyon sa tou. M di Fito, mizik sa, demi jounen. Misye te di. Li tonbe lè l tonbe, li pa fè 10 è di maten. Mwen menm, mwen m konn sa k bèl, m konn sa k bèl mwen avèk mizik sa Breg. M tande l an boukl. M tande l an boukl epi m mete l kòm sonri m pou m pa pèdi yon mo. E pa vre. Oh wi. Dèfwa w konn kite telefòn nan sonnen. Men wi, epi m di w m ap tande l an boukl. Le matin, le soir. Li vin tounen yon lapriyè. Maestro a te fè m konfidans. M te mande l m renmen tèl pawòl epi l di m se papa l ki ekri pati sa. Fò m di w, yo pa pitit nenpòt ki moun. Lè m ap tande kouplè Rutshelle la. Flash ou pa bon. Flash ou pa bon, foto. Kodak ou flou, foto fè a pa sanble m. Non, ou wè gen pwezi ladan. Kèt, m di kèt, Richard, pawòl sa move. M retounen, m retounen pou m tande, m di m oblije rele Richard. Li di m Zagalo, se pa mwen menm non papa. Non, lè e pa mwen menm nan, m ap di w e pa mwen menm. Papa m t ap frape la. Donk, Arly Larivière ki gen papa l, e Alan Cavé, misye, e Lionel Benjamin. So, e yo gen bon papa. Non, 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 yo tout yo gen papa. Yo gon jan yo pa pale de papa yo. Yo gon jan yo pa pale de papa yo pandan y ap fè mizik la, men mwen, mwen m oblije bay papa m gon jan l gou. Monchè m pa wè nonm nan dèyè Zidi a la wè. Papa ap chache kredi. Papa ap di, monchè, m pa t bezwen mete l non. M di bon, dènye fwa di misye di m bon. Men m pa wè l fwa sa, m pa wè l. So, nou avantaj se vre, e nèg sa yo gen pwezi a la men, papa Ali, Larivière, papa Alan, e Lionel, so nèg sa yo genyen l vreman. Sa vle di gen yon ti kote ou ka fon kole epi nèg yo bon pa. Lè misye ban m pawòl sa, m p ap ba w manti, m di bon, sa se yon gòl. Ou konprann, sa se Ok, alò, kesyon sa a pou ou, oswa Claude ka, Ti Claude ka reponn li tou. Oubyen Rutshelle. Kòman nou wè Rutshelle sa, m pa kwè w ka reponn kesyon sa. Kòman nou wè nou demen swa an tèm de prestasyon pa rapò a Harmonik? M pare anpil. Ou pare anpil? Wi, wi, anpil. Men m di w yon bagay. E lè m vin fè yon show kounye an, m pa gade ke se Harmonik, ke se Klass, ke se T-Vice, ke se bagay. M vin gade m kankou m vin depoze yon show ke moun ki vin wè m nan, lè l soti l di kyèt. Te gen yon band ki t ap jwe la. E sa l ye. Ou konprann? Sa vle di ke lè m fin fè travay pa m nan, w a jije avèk lòt nan sa ki fin fè travay pa l la. Men sa m vin fè a, sa m vin depoze a, m vin depoze l, m konnen ke m travay pou li, epi m vin depoze l, m vin depoze l byen. Epi pral gen bagay nouvo, gen de bagay ke nou poko wè de Kaï ki pral fèt. Se pou la premyè fwa. Dayè m poko janm fè okenn kote, se pou la premyè fwa m pral fè yo. Demen swa. Pou la premyè fwa. So, m bay ti hint lan. Ti ide. Wi. Bon, jan m wè bagay sa la, sa ta, sa, sa, an lagan l sanble yon show 1000, 1500 moun. Èske n ap tann sa? By the way, tikè ap vann kounya nan Manchise, Petyonvil, nan Karibe. E moun lavil ki bezwen, demen maten ap gen nan Karayib. So, mache prese pou n pa di si n te konnen. E demen l ap menm pri a? De jiska petèt lè stòk la. Konbyen la? Ou pral 25 ou 30? Non, 30 biye alavans. Nou fè l pou lajenès. Ok. Alavans. Alavans. So, pou lenstan, sa ki pi enpòtan, se mache vin pran tikè w pou pa. Wè, sinon, apati de 3 zè, l ap 50 dola. Non, e pa sa m di. Ou plis. Pa pwoblèm. Non. So, lenpòtan se pran, kenbe tikè a nan men w. Wi. Ok, ok. E kibò n ap fè l anndan ou deyò? Bon, deyò a t ap pi bon pou nou. Ah, depi wè sa, se anndan. Non, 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 se deyò. Jiska prezan. Pa rapò avèk jan tanperati a ye la, gen dat de pwi ki pa anonse. Si pa malè. Men jiska prezan, podyòm nan gentan monte deyò wi la. Non, podyòm nan gentan fèt deyò la. Si, e bon. Oh, aswè a fò m pase al gade. Donk, sa vle di, Fedler tèlman motive nèg fighting, e Toto di, e alò, e se Jean Raymond t ap bay son. Jean Raymond di li menm, li menm a te gen de bagay pou l pwouve. Donk. Ah wè? Wi. Ou konnen gen anpil nèg k ap Oh, Jean Raymond di fò l pwouve. Next Lighting di l fò l pwouve. E Rutshelle sot di m la li menm gon bagay l ap fè ke l pa janm fè. Richard sot di m, Ti Claude menm di l pare pou l fè yon modèl bagay. Mwen se pou tout bon wi mwen menm. M poko fè l okenn kote non sa m pral fè demen an. Pou tout bon. Nan ki mizik? Nan tout. Yes! Donk, se deyò, anba. Kote kay te fèt an desanm nan. Ah, ok. Men bagay sa gen yon ti, m kwè gen yon ti pant ki yon ti jan deranje talon kikit medam yo. Nou pran sa an kont tou. Bon, la, se pa notre faute. Plis la, e pa pou nou li ye, gen de fason nou pa ka konsevwa l. Donk, bref. Alò, kòm gen 3 fi la, ban m mande yo. Èske se vre medam, depi yon kote, yon gon ti pant, menm si pant lan, yon ti pant lejè, li deranje nou lè l met talon? Rutshelle, ou menm kòm atis ki met talon plis. Wi, m pap bay manti. Mwen menm, depi m kite stage la, se met ban m sandal plat mwen. Aprè inèdtan show, m pa ka rete ankò sou talon an. Anplis, m fè de 8 è 4 è ap travay sou talon. So, m tèlman abitye a talon ke kounye a lè m pa sou li, e lè sa m santi m alèz. So, demen se m ap sou talon, men kou m fin jwe, m retire talon. M ap sou talon, men m pap twò wo parapò, ou konnen, nèg mwen an pa yon moun ki wo. So. Trè, wè li? Wè li? Gade, gade, Richard, mwen pa anvi mande w. Kòman moun ki nan vi w la ap resevwa pawòl sa yo paske madanm lan rive sou ou mòda. Li pa pale kreyòl. M konnen, m di trè byen. I don't understand. Li pa pale kreyòl. Li pa pale kreyòl. Li pa pale kreyòl. If it's that, I don't understand. Ok, ok. Alò, Kika, m ta renmen w di Richard 3 bagay ke w renmen nan li. Wi. Pase di l, pase gon moun ki di, fò w di moun ou renmen an, ou renmen l pandan l vivan. Rutshelle pale avè w. Wi. Fè atansyon sèlman. Ale twò vit. Oh, m pa pral twò vit, men m ap di 3 verite. M renmen zye l. Konpetisyon dirèk. Anpil. Sa pa sipoze ladann ankò. Oh, nou tande sa. Bon, m renmen. Nou fè sa deja. M pa oblije pran Rutshelle. Gade yon bèl jou, mesye. M renmen bouch li. Sa fè 2. Oh, enben tout figi l nèt ou renmen? Epi m renmen sa l gen anndan tèt lan tou. Savwa li. Rutshelle, w ap kite pale konsa? Bouch li. Ou pap di anyen? Apre nou. Talè, oh, oh. W ap kraze zanmi m wi. Son premye Se afè pa m ap jere la. Son premye, son premye di. Ou kraze kite sa la pou jere la. Stéphane, 3 bagay ou renmen nan Richard. Bon, m pa bezwen di Richard se yon bèl gason deyò deja, tout moun wè sa. Woy! M pa bezwen di sa. Donk, Sa pa ladann non, sa vle di sa pa ladann, sa non, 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 sa pa ladann. Ou di l kanmenm. Ok, tout moun wè. Ann di enteryè la ki bèl tou. Donk se moun li a, paske premye fwa m rankontre l isi a, trè cool, se kòmsi l te rankontre m deja, se kòmsi l te rekonèt mwen deja. Thank you, thank you. M renmen sa anpil. Les artistes ont ça comme qualité. Se l'artiste. M pa kwè se tout atis paske lè yo timid twòp, yo vin bay moun enpresyon oubyen yo vin, moun vin gon pèsepsyon ke yo pa ouvè a tout le monde. Sa rive. Alò li trè cool e. Enben ok. Ou konnen m ap tande Carimi lontan. M pa vle, m pa vle fè l parèt, m pa vle fè l parèt vye. Ou konnen m ap tande Carimi lontan, lontan. Rutshelle pa pale. Donk, m te toujou se youn nan vwa m te renmen tande anpil. Rutshelle pa pale, kite yo pale toujou. Donk, m renmen tenb li. Selon mwen menm, li gon bèl tenb. M pral vin bò kote w talè. Li gon vwa dous. Non, apa, ret kote w ye a. Gon vwa trè, trè dous. Rutshelle, ret kote w ye a. Vwa sikre. Ret kote w ye a. Mais tu parles de mon homme, j'ai pas le choix là. Rutshelle, Rutshelle, show a live sou Facebook. Show a live sou Facebook. Li live sou televizyon. Li pa t konnen, li pa t konnen, li pa t konnen. Gade. Ok, vas-y Stéphane, parle. Gade, gade, gon jan Alphonse ap reyalize dèyè a. Gon jan Bao ap nan zòn nan. Bao. Gon jan Manno pran bagay la, lage l. Stéphane, degaje lespri w. M renmen tenb vokal li, epi twazyèm bagay. E ki te premye an? S on bèl gason vre wi. Alò, Ti Claude, lè y ap pale de moun yo devan w konsa, yo poko di anyen pou ou. Ou pa jalou? Non, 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 ditou. Paske fò w konn ke kòmsi fò w enb. M konnen ke m s on jèn k ap aprann. Donk, nan 2 mwa, lè m ap vini, m pa di w nan 2 zan, nan 2 mwa lè m ap vini, fò w gen 3 bèl bagay pou mwen tou, tande. Non men, yo chak ka jwenn yon bagay pou ou, wi. Ki ka yon bagay pou Ti Claude? Moi, j'aime le look de Ti Claude. Le nom de Ti Claude? Le look. Le look. C'est quoi le look? J'aime son look là. Wè, ti cheve al dèyè. Wè, ou poko, wè, ou poko jwenn sa non. Èske ou ka fè yon ti rale bab misye, paske yo di m bab misye mistik. Atansyon. Ah, wè, atansyon. Kay la pa leve konsa, konsa, konsa. Kika, yon bagay de Ti Claude. Wè, bon. Mezanmi, m ye, ou konnen m renmen moun ki gen bab. Ah bon? Se pa je vèt sèlman non, M gen nan katalòg mwen, donk m byen renmen ti look bab la. M apresye sa tou. Depi w raze l ou pa Ti Claude ankò. Non, m p ap raze l. E ou menm, Stéphane? E tatouaj li a mwen renmen. M pa t wè tatouaj la non. M gentan wè l. Ki bò li la? Oh, m poko wè sa. E mwen yo di w. Richard, pretty boy pa alamòd ankò, e bad boy. Stéphane yo di w wi. E bad boy k alamòd wi. Salam, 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 salam. Se sa. Ou pral monte avyon avè m, anfèt. Antouka, Rutshelle, m tounen sou ou. Jodi a ou fè vant siyati albòm ou an. Men albòm nan soti depi le 30. Fò m di w ke mwen reyisi vann 10 000 nan on jou dijital. Ah wè? Wi. Wow! Sa se te on gwo bagay li ye pou mwen. E mwen kwè nan tout albòm ki soti nan summer, pandan summer a, mwen rive fè nimewo 1 sèl mwen sou iTunes. So, se pa ke m gen two 200 konbyen mil moun k ap swiv mwen e ke moun yo 263 000 moun k ap swiv mwen sou Instagram, ke yo pa fè anyen. Moun yo achte albòm nan. Moun yo sipòte m e moun yo, e sa ki fè m pi byen kontan, le fait que Rebelle la gen tout siksè sa nan on grenn jou. Mentnan l te rete pou albòm nan ateri an Ayiti paske tout big mwen big se Ayisyen k fè m big. Mwen prèske jwe kounye an pou dyaspora men se paske Ayisyen vann mwen, Ayisyen an Ayiti vann mwen bay Ayisyen aletranje. So m di ok Ayisyen tout kote ap rele m oh vant siyati, vant siyati, m di non fò m eseye fè on bagay tou lakay mwen paske se la k pou mwen vre, se la m ap viv. E se moun isi yo ki mennen m lòt kote yo. So, albòm nan potko nan radyo, etc. Bon, se kounye la, avèk tan ke m pa t genyen tou, m kòmanse ap fè albòm nan woule nan radyo epi dènye videyo a tou ki s on sipèb reyalizasyon. Mwen ak Dias Tiger. Richard wi oh, pa gen anyen m fè Richard pa di m. Gen moun ki di gen yon pati nan videyo a se pa ou menm, s on trikaj. Pati kote m ap bo a modèl la. Modèl li ye vre. S on modèl wi. Madanm. Bèl modèl. Ou gen nimewo l? Hein? Ou gen nimewo l? Bon, li sou IG wi. Oh, li pale fransè? Li pale fransè. Li pale anglè? Wi. Ah, m degaje. Medam. Non, modèl la move vre. M pa ta vle pou nou fè yo bay nou non, non. Sa pa fon. Gade, pitit sa, se Letènèl k annik pran, li fè l, li modle l epi l di bon Rutshelle fè videyo avè l, apre sa, m ap pote l fè yon jan pou l rive jwenn Kika. Mè wi. Kòmsi, mwen Mazagalo, n ap pann tèt nou. Mais oui, c'est une superbe réalisation de Abdias. Vraiment, Pitit sa sanble yon poupe. Abdias fè yon gwo kou avèk videyo sa e mizik lan bèl. Ça t'a coûté combien? Le clip là? Ou pè pale. Ou mèt pale. Si w ka di 10 000, ou ka di sa. Se yon videyo koute w. Dènyèman Richard vin la, li di m te gen yon videyo ki te koute l 20 000. Rendez-vous au sommet koute m 14 000 dola pa kont. Men videyo sa pa koute m ant 6 e 7 000 dola. Ah ouais? Paske m te gen anpil, tankou tout medam ki abiye m yo, se sponsorship mwen. M pa peye rad, m pa peye makeup, m pa peye bijou, anyen. Se sof location, bagay sa yo, sa nou te okipe. So videyo a, mwen te kontan anpil lè videyo a sòti, mwen wè jan moun yo renmen mizik Dènye Wonn nan, e se li Fabrice Rouzier te pwopoze pou te anonse albòm nan. M te tande l, lè m te vle fè yon lòt videyo, gon mizik m fè a J-Perry ki rele Pour les siècles des siècles, m te vle fè videyo sa, l di m non. Li di m se Dènye Wonn, li di m pa konn sa w pral fè avèk mizik sa, men se mizik sa pou w fè videyo. Epi m te tande l. Se yon bon chwa. Wè, vrèman, se mizik ki pi long sou albòm nan tou. So, nou te dakò fè l, epi tout, m sot jwe la Guyane française, moun yo konn tout mizik la. M jwe Sen Maten, moun yo konn tout mizik la. Vrèman, m panse ke albòm nan ap fè wout li, jantiman. Istwa sa reyèl? Kwa? Dènye one nan? Wi, se yon istwa reyèl, wi, sa w t ap di ankò? Li reponn ou, l poze w kesyon. Ki lòt kesyon? Bon, sa va. Zagalo, sa ap deranje w si w bay Rutshelle yon album pou l siyen pou mwen an dirèk? D'abord, il me faut le CD. Bon. Wè CD an nan men, bon, nou t ap siyen la, pratikman CD yo fini. So m ap retounen pote l. Ou pa gen la ankò? I don't think so. Oh oh, depi m tonbe nan I don't think so, konnen pa gen vre. Depi w nan I don't think so. A konbyen, a konbyen, a konbyen, Aprè klas la se. A konbyen m te vin la? Bon, petèt plis ke 5000. Pandan jounen an? Wi, te gen moun deyò. Nou vann 5000 album pandan jounen an? Plis ke sa. Nou vann, nou vann. Oh oh. Aprè klas la. Se dezyèm la Se li ki vann plis la. Oh oh, 5000 album nan lè m wè Rutshelle te vini an. Nou kòmanse a midi. Gade, gon kote Rutshelle mande break. Li pa abitye a mouvman an. Sa t ap siyen, siyen, siyen. Zagalo ou bliye, ou bliye, ou bliye mikwo a wi. W ap pale yon kote, bon. Non, ou konnen tele a. Wè. Mezanmi, kòb la pa pou mesye, se Rutshelle, m ta renmen w milyonè. Ou reve sa? Paske gen de bagay pou l rive fò w enskri l nan sibkonsyan ou e pou w travay pou li. Si m reve sa, men m s on fanm ki gen anpil anbisyon, m p ap ba w manti. M gen anpil anbisyon, m gen anpil rèv, gwo rèv ankò. Finalman, jodi a w gen 30 an, non? Non, 29. Ok, met youn sou li. Wè, met youn sou li. E konsa w ye. E konsa w ye. So, m gen 29 an. E mwen, bon m bay biyografi m, mwen etidye École Normale Supérieure, m gon lisans an filozofi, m gon lisans an leadership, m etidye Washington DC, mwen gen yon pitit fi, je me suis mariée, divorcée, j'ai une petite fille qui a 6 ans, epi la, m gen 29 ans, epi je travaille, oui, je travaille, epi m ap fè mizik an menm tan. Yon lisans an filozofi? Oh. Donk, mwen poukisa ou gen teknisite pou pa reponn moun nan? Paske pou bagay m konnen moun ap di de ou, ou te sipoze pran yon kòd pann tèt ou deja. Yon metriz. E se sa mwen renmen sa. Li gen yon metriz, Max se vrè. Pou sa moun di de Rutshelle. Paske Ayisyen p ap fè w konpliman an, men lè pou l di bagay ki pa sa sou ou a, l ap lage sou ou. By the way, m damou fè yon ti ekskiz live pou Patricia Latour ki sot mal entèprete paske m sot di se te tèlman gen fo kont lè n te live la ki fè yon kòmantè ansanm avè m pa rapò li di w bòn fèt epi nou t ap tèlman debat sou fo kont lan bon vwala se ta fèt il fè w swè mèsi. Mèsi. Se pa sa manadjè a mande m di? Silteplè. Mèsi Patricia. Patricia konn tout sa l fè m pa kont. Li konn tout sa l di sou mwen sou Facebook, tout tenten. Ki pa bon. Ki pa bon. So, mèsi paske w te di m bòn fèt, men li lè pou sispann. Sispann enmède moun, sispann enmède moun k ap avanse, k ap fè efò pou avanse. Mèsi Patricia. Oui, on continue. Retour à la case départ. Antouka, nou rive nan moman pou n di nou mèsi. Ti Claude, mèsi paske w te pase la. Premye fwa m gen show avè w. Premye fwa m fè interview avè w. E m swete demen swa ou pral enpresyone moun Karibe. Comme toujours. Eben, m ap aprann. M ap tann nou demen pou n vin wè si n ap enpresyone. Vini pou n vini. Kite m di nou, si nou wè m chwazi Ti Claude ki pou la pran travay m te konn fè mwen menm nan Carimi, se paske misye merite l. E misye fè prèv li, e on jèn nèg vrèman ki konn sa l ap fè. Misye, e se vre ke gen de lè m just rale kò m paske m wè misye konn kounye an teknik on maestro. Misye te maestro deja men misye grandi vit nan ti tan m sot pase a la. E ke se entwo, ke se bagay, m pa mwen, e pa m pa manyen anyen, se misye ki fè tout bagay so m bay misye gwo kredi a. Ok. E lè l te tankou de mo poze.